Hello, sak pase, sa kap fèt, byenvni sou chèn mwen an. Jodi a m gon vin pote yon videyo byen espesyal pou nou. M gen m jwenn yon pakèt kesyon sou anba videyo m yo kap mande Brenta kijan pou nou pou m retire pèmanant nan cheve m. So nan videyo sa a, m ap ba nou kèk konsèy de kijan pou retire pèmanant nan cheve w, de pou ale de cheve pèmanant a cheve natirèl san ou pa koupe tout cheve w. San ou pa fè sa yo rele big chop la. Konnen lè jan lè moun leve yon jou yo di oh m fatige avèk tout pèmanant sa nan tèt mwen, yo pran yon sizo, yo koupe tout cheve yo epi yo bald. Yeah. Ou ka fè sa, ou ka al natirèl, sot de pèmanant a natirèl san ou pa koupe tout cheve w. So yeah, nan videyo sa a, m ap ba nou konsèy de kijan pou fè l, paske se sa m te fè. M pa t bald, paske m t ap lèd si m te bald anpil. Anyways, donk, si w bezwen wè, rete branche. Epi, si w enterese de kijan m fè cheve m, wi, m fè cheve m pou kont mwen, m montre nou. Yo gen yon mwa kounye a. Donk, m fè ap dèyè a kwoch. M pa ba nou sekrè a. Ben, m filme yon videyo pou nou. M jis gen pou m fè, pou m edit videyo a, epi pou m poste l. Bon, m filme yon videyo pou nou de kijan pou nou fè cheve nou konsa, l vrèman fasil. Vrèman, vrèman fasil. Donk, ann nou kòmanse videyo a. M gen konsèy yo nan telefòn mwen, so m pral kòmanse. Donk, premye konsèy m gen pou nou, ki se yon konsèy ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Guys, li vrèman enpòtan, tande byen. Premye sa n ap bezwen pou n fè pou nou tranzisyone de cheve pèmanant a cheve natirèl san nou pa koupe cheve nou, san nou pa fè big chop la, san nou pa koupe tout cheve nou. Premye konsèy la se pasyans. Pasyans se kle a. E trust me, you will need patience. W ap bezwen pasyans. Pasyans se kle a. E pa manti m ap ba nou. Pasyans, pasyans, pasyans. Wi. Lè w ap gen moman ke w ap anvi achte yon bwat pèmanant pou met nan tèt ou, w ap gen moman w ap fatige avèk cheve w, men pa bese lè bra. Kontinye gen pasyans, pa konpare cheve w a cheve lòt moun ki natirèl, pa rayi cheve w, jis gen pasyans. Epi si w wè, menm si w wè yo santi yo pa pouse, gen pasyans, gon jou y ap leve y ap pouse. Jis pran swen yo epi gen pasyans. Pasyans. Nou p ap janm bliye, paske m sèlman di pasyans kounye a, nou p ap janm bliye, m gentan repete mo a nenpòt 10 fwa. Gen pasyans! Dezyèm bagay n ap bezwen fè, se deep conditioner cheve nou chak semèn, ou chak 2 semèn, chak tan w lave cheve w, ok? Chak tan w lave cheve w. Men eseye lave cheve w chak yon fwa pa semèn. Deep conditioner cheve w, yeah, chak fwa w lave l. Donk, pou moun ki pa konnen, m gen yon videyo ke m fè pou montre kijan ou kapab fè pwòp deep conditioner, pwòp mask, bain de crème, m kwè konsa nou rele l. Yeah, but m fè yon videyo de kijan ou kapab fè l avèk rens ou gen, epi ou mete lwil, ou mete, sa m te met ladan ankò? Myèl, siwo myèl, yon bann bagay, ou kapab, m gen nenpòt 2 videyo de ki, de mask ou kapab fè pou cheve w. Donk, pa bliye, jis mete deep conditioner cheve w chak semèn. Donk, sa, kisa deep conditioner ap fè cheve w? L ap ede cheve w vin, l ap ede cheve w pouse, epi l ap fè cheve ki gen pèmanant la vin pi soft. How to say that? L ap fè yo vin pi fasil. L ap fè yo vin pi fasil pou penyen. L ap fè yo pi fasil, l ap pi manageable. No, that's not a Creole word. Manageable. Yeah, l ap pi fasil pou yo penyen, timoun. Twazyèm bagay n ap bezwen pou n fè, n ap bezwen, lè n ap demele cheve nou, itilize yon gwo peng avèk dwèt ou. M pa, lè m t al Ayiti nan m wè tout moun ap itilize, menm si moun nan gen cheve natirèl, yo pran ti peng, tèt nou pa fè mal, tèt nou pa fè nou mal. Yo pran ti peng, y ap penyen, mwen jan m pè peng. Itilize yon gwo peng, e pa paske m pè peng non, like, e sa pou fè vre wi. Itilize yon gwo peng, apre sa itilize dwèt ou. Itilize dwèt ou avan, pran san w, demele tout sa, tout pwent ki mare, kòmanse nan ti pwent, nan pwent yo moute anwo jis nan rasin nan, jis pran san w, pran tan w, ou pa kouri, ou pa nan kouri, ou pa gen dife. Jis pran san w demele cheve w. Men pa demele l avèk ti peng paske cheve w pa fen, cheve w pa swa. Rasin cheve w rèd. Yo natirèl. Donk, wi, demele cheve w avèk dwèt ou epi itilize yon gwo peng. Pa itilize ti peng paske ti peng ap kase cheve w. Yes, m nan chanm mwen an. Nope. Dezole, paske moun lakay mwen yo pale anpil. Ok, 4, nou te nan twazyèm, right? Yeah. Katriyèm bagay n ap bezwen pou n fè, se kite cheve w mwastirize, toujou mwastirize cheve w. M pa di mwastirize cheve w chak jou, men eseye fè l chak 2 jou. Donk, si w mwastirize l jodi a, kite demen pase, tankou si w mwastirize cheve w nan lendi, mwastirize l nan mèkredi. Toujou mwastirize cheve w. Epi m gen yon lòt videyo ki montre kijan pou mwastirize cheve w. M gen 4 fason ke ou kapab mwastirize cheve w nan videyo sa. Donk, al gade l. Toujou mwastirize cheve w. E ou kapab itilize bè, tankou bè de karite, ou kapab itilize lwil mele avèk dlo nan spray bottle, ou kapab itilize sa, ou pran lwil avèk dlo mele ansanm. Ou kapab itilize metòd ke m montre nan videyo m yo ki se LOC, LOC, oswa LCO, kenenpòt metòd ki mache pou ou. Jis mwastirize cheve w, pa kite cheve w sèk. Paske depi cheve w sèk, y ap kase. E ou pa bezwen sa paske w ap eseye pouse cheve w. So, yeah. Mwastirize cheve w, guys. Senkyèm. M fèk sot fè senkyèm, right? Non, m fè katriyèm. Senkyèm bagay pou fè. Donk, tout pandan cheve w ap pouse, sote pwent ki gen pèmanant yo. M pa di w koupe longè sa. Jis sote ti pwent yo. Paske chak, mwen menm chak 4 mwa m koupe cheve, m sote pwent cheve m, cheve natirèl mwen. Donk, fò w sote pwent cheve w. Paske li ede cheve w pouse pi rapid. Well, yeah. Li pa ede, li pa li k pouse cheve w, men lè w koupe pwent ki gentan mouri, ki gentan domaje yo, sa, like, la fò plis kenbe longè cheve w. But, yeah. Jis sote pwent cheve w chak tan ou wè, ou kapab wè lè l nesesè pou koupe pwent yo. Gen se gen pwent ou wè ou di, ok, sa, it has to go. Fò l ale. Donk, sote pwent cheve w. Se ka fè l chak 2 mwa, chak 4, chak 3 mwa. Paske pwent yo gen pèmanant epi yo gentan pa bon, kounye a yo domaje deja. Donk, chak mwa, ou ka sote yon ti kal ladan yo. Yeah, chak mwa. L ap ede w kenbe pwent cheve w plis an sante. So, wi. E, sa te senkyèm, right? Yeah. Sizyèm bagay pou fè, se minimize itilizasyon chalè nan cheve w. Donk, si w se moun chak jou ou nan blow dry, repase avèk fè pla, sispann. Yeah, minimize chalè ke w mete nan cheve w. Menm lè w lave cheve w, w pa bezwen nan blow dry li. E si w blow dry li, pa itilize, pa mete l nan dènye nivo cho a. Ou kapab itilize l nan medium oswa low. Si w itilize chalè. Paske m konnen, m konprann lè w gen cheve pèmanan avèk cheve natirèl, li kapab difisil anpil. Yeah, men pa itilize chalè ki cho, cho, cho nan cheve w. Epi yeah, minimize, si w te konn fè l chak semèn, fè l chak 2 semèn, oswa fè l, si w te konn fè l chak jou, si w te konn fè l chak jou, fè l chak 3 jou, oswa chak semèn. Jis pa fè l chak jou, pa mete anpil chalè nan cheve w, paske sa l ap fè, l ap vin fè yo vin pi fen, epi l ap vin, chak tan y ap pouse, y ap pouse nòmal, natirèl, epi l ap vin domaje yo. M pa ka di nou ki dènye fwa m pase cheve m. E pa bagay m fè souvan, chak 2 zan, chak. M pa bezwen, li pa m rete lè m pase l. Donk, m pa wè pwen an menm. Epi dènye bagay la, dènye konsèy m gen pou ou, se pou kite cheve w nan, fè style protective, style k ap pwoteje cheve w. Tankou sa k nan tèt mwen, sa w ka konsidere tankou yon style protective paske se kwoche l ye, epi m pa manyen cheve m, m pa nan rale cheve m chak jou. Ou ka mete alonj, ou ka mete grèf, perik, ou ka penyen ti kouri, ou ka penyen de dwèt. Kenenpòt stil kout peny ki p ap fè w penyen cheve w, manyen cheve w, rale cheve w chak jou, ka konsidere yon stil ki pwoteje cheve w. Jis fè atansyon pou nou pa fè moun ap penyen tèt nou, pa penyen twò sere pou yo pa nan rache bò tèt nou, oswa, paske gen stil ou mete pou pwoteje cheve w, epi l domaje cheve w. Donk, jis fè atansyon, men jis fè stil ki p ap fè w nan penyen, nan manyen cheve w chak jou, nan rale cheve w chak jou. Yeah, so sa w t ap konsidere yon stil protective. Wi, m kwè se tou. Ya, se sèl 7 kesyon, 7 konsèy sa m gen. Donk, m espere konsèy sa ap ede nou. Donk, mèsi bokou si w gade tout videyo a. Pa bliye abòne ankò, pa bliye, epi gon klòch ki sou kote bouton wouj kote w abòne a. Klike sou klòch sa. L ap fè nou konnen chak fwa ke m poste yon nouvèl videyo. Epi, jan nou kapab wè, m ap eseye pou m filme videyo plis souvan. Donk, ankò yon fwa, mèsi anpil pou tout sipò nou. M vrèman, vrèman apresye l. Mèsi pou tout bèl kòmantè nou toujou kite anba videyo m yo. M vrèman apresye l. Pa bliye, m vrèman apresye yo. Donk, pa bliye abòne. Pa bliye abòne. Pataje videyo a, renmen l, kòmante l, kòmante anba videyo a. Donk, mèsi bokou. Bye bye. E lòt videyo sou cheve a ap vini soon. Vrèman, vrèman soon. Donk, yeah, bye bye guys. Thanks for watching.